Ah, m konnen w, papa, kaka kleren bò granpapa w pran, a vin fini kleren la non, men. Ah, pa bliye, granpapa m se kaka kleren, men granpapa w se nan malfektè l te mouri andeyò. Yo, yo, yo. Gad misye menn, tankou yon kèk gwo vye bout patat. Kote w soti menn, ou swe konsa? Sa w gen w bouke konsa menn? Ban m yon minit menn, se enpòtan. Ban m yon minit menn. Minit baz. Chè m te ka gen minit lan vre baz. M sot met 500 goud minit la nan men yon machann papadat menn. Ou konnen tenten an menn, li voye papat la sou yon telefòn yon moun jis Jeremi menn. Wi. Epi sa k pi mal la, nèg la rele m li di m mèsi ankò menn. Sa di m la lòt manchèt. Bon ou menm Dyelèn, sa w gen w ta kouri konsa? Kot mayo w? Sa w gen w swe konsa? Mesye, m pa kache di nou, se mak gate. Nou konn Atougang? Wi, nou pran misye pou yon pèsonaj piblik. Atougang, Atougang. Kwaze a misye nan kafou Site Vèna. Misye fop, li rale zam sou mwen, li di fouye tèt ou do! Sa w di m la tèt bwa? M di mwen menm, Dyelèn, ou genlè pa konn a kiyès w ap pale la. Misye di m osye do, m pa konn kèk w ap fè m la non men, m di w fouye tèt ou, m ap tou fè l yon fwa. M di ou pa konn a kiyès w an afè la. Misye bap, li kenbe m nan bòlèt. Oh! Epi kòman w fè rive la menm? M disparèt. M disparèt, m kite mayo a nan men l. Demanti pa demanti. Gad kote la ba mesye.